Kisa lakay Guy Wewe ke w renmen? M renmen pèseverans li. M renmen moun nan. Yeah. Yeah. Waw. Paske w gen yon pèseverans tou, ke w pa janm lage, ou toujou alè. M konn kisa l degaje an tèm denèji. M konn sa. M renmen moun nan tou. Li pran yon gran òm pou wè yon bagay lakay yon lòt gran òm. Donk, se vrèman a felisite ke w di sa. Li gen dwa, li gen dwa, e sa l ye. Yeah. M p ap fini pou m pa, si w mande m li pou m pa di w li. Men mwen fini pa apresye, e mwen pa apresye de, dèfwa de li, espesyalman de Guy Wewe, e awogans li. Paske lè w se yon moun ki envesti tèt ou, ou dwe ret enb, e pa kado lèzòm fè w. E sa fè m enb. Lèzòm pa fè m kado, nèg pa jwe nan kò m. M pa bay moun avantaj sa a. Donk, misye te dwe pli enb. But, m panse kounye a sè dènye tan l aprann. Paske l frape. Li wè de bagay ke l pa t atann ki t ap janm egziste. M panse moun li ap ye la jodi a m renmen l. Wow. Yeah. Wow. That's good to know, paske anpil fwa mwen menm mwen wè ou avèk misye, des paroles que n ap di et autres, epi li enpòtan ke pou moun ki nan pi wo nivo yo, moun odyans pa m yo k ap gade nou, ke yo kapab konprann ke ou se yon moun ki gen kè tou, ki renmen de bagay lakay moun, ki vle pwogrè lakay moun tou. Donk, mwen vrèman, vrèman apresye repons sa. Bon, e li pral, li evidan pou ke m di w tou, e ke, e Guy Wewe se moun mwen vin jwenn k ap mennen an, byen ke m pi gran pase l. E pale de Guy Wewe se pa pou fè de mwen, men se pale de yon bagay ke w konnen deja ki pa mande m twòp eksplikasyon. Ki diferan ke m pral pran yon moun de nulle part ke m pale de li. Donk Guy Wewe se moun ke mwen kapab, malerezman, e li te de movè gou de kote nou te ye a kote nou prale a. Donk gen de echanj, ou di mwens gen de, nan game sa, tankou jan w te di, m panse ke gen de pawòl ke nou youn di de lòt, ki petèt pa nesesè, e kounye a avèk nivo ke w rive nan spirityalite w, nan sajès ou, ou vin fini pa rann ou kont ke mo sa yo, yo pa t vrèman gen plas yo. Bon, mwen menm m se yon moun, jan m di w, m toujou aladefansif. M se yon defansè. E pèmèt dèfwa ke m reponn avèk anpil, anpil fraka. Sèdi, de bagay ki kapab frape. Paske mwen m p ap fè kado avèk yon moun ki pa fè m kado. Si m gon bagay ke petèt m ka fè kado lavi. Men, e kesyon moun, m pa gen pou m pè afwonte. Donk, le fèt ke w aladefansif, èske w estime ke dèfwa sa pèmèt ke ou pa gen tout kontwòl la tou? Gen de pafwa ke w ka di de bagay ke w pa dwe di. Dèfwa emosyon tou. E sa koz ke gen de bagay m konnen ke m p ap kapab retounen ladan yo. Men, m ap fini pou m di ke m regrèt yo. M ap fini pou m di m regrèt jeneralman. E pa yon grenn moun. Jeneralman. M pa kwè lavi m, paske m se yon moun ki toujou rete vle. Alò, pi gwo sa ki fè m sibi plis se paske avan m te met tèt mwen twò konfòtab.